Pa pwoblèm, difisil, y ap mande deyò a la tou. Men DVD a. Ou ka antre, cheri. M anfòm, e ou menm? Byen. Te tèlman manke m. Se vre. Depi avan w te gentan di m sa. Se ta pou m te gentan santi sa. E vre? M pa t konn si manmi t ap sòti e mwen menm m te rele cheri. Enben sa k pase? Enben kay pou nou? Oh cheri, manman men mwen bon nou renmen men mwen gentan kay pou nou. Bon, anfen, ou ka, bon, ou di ou renmen mwen, men m panse jodi a yon gran opòtinite wi. Paske pa gen moun nan, bon, e Bondye k kreye opòtinite sa pou l te ka tounen ban nou tounen. M ap di w sa talè manmi pral vini. Ah, anben, sa w met nan tèt ou a, sa w panse? Non, li te di m l ap vini, m pa konn kote l ale. Li poko ap vini. Ou mèt kwè m li poko ap vini. Jis ou te ka tou ban m prèv sa. E vre? Men, si w vle sa m vle vre, jan w renmen an la vini jodi a, mwen sa menaj mwen sa menaj mwen. Men mwen se m te ka tou fè tout sa. Sa vle di m tou anvi pran prèv la la wi. Oh! Kounye a m reponn ou wi, mwen gentan bezwen prèv nan menm. Oh! Kote fi a chwa e tou bay wi. Oh non, bagay yo pa fasil. Non bon m di w. Li difisil pou m ba w. Kounye a la, aprè ki, aprè konbyen tan ou panse m ka ba w? Lè m wè w nan foto, e pa pou tou m ka ba w prèv la? Bon, avan ke moun yo vini, m te ka tou kòmanse fè Bon, ou vle pou m ouvè? Oh, sa k gen nan kay mwen la? Sa k genyen? Ou pa bezwen kouri jenòm gentan wè w. Konsa, hein Fafou, di m sa k pase non. Manmi se yon zanmi m. Oh, on zanmi? On zanmi anndan kay mwen an menm ou vin bo la, on zanmi? Manmi li te mande m pou l vin wè m, kounye a m di l m ap kanpe pale nan lari avè l. Li mande pou vin wè ou pa gen kay, ou pa menm di w gen zanmi k ap vin la, se pa m pa wè nan ke sa. M pa t la, m pa gen telefòn. Oh, konsa menm Fafoun, konsa, kote redi m yo, konsa menm. Oh, jenòm, mete w deyò pou mwen, jenòm, mete w deyò, mete w deyò. Mete w deyò anndan kay mwen an pou mwen, jenòm, mete w deyò. Mete w deyò, m pa fè moun antre bò isi a. Ey Fafo, sa k pase konsa tifi ou pa wont? Ou pa wont pitit depi 15 an m ap redi pou nou se sa w ta ban mwen kòm benefis, ou pa wont? Ou pa gen rèv pou tèt ou? Oh, m pa t panse sa pou ou non. Jan m renmen w sa, pou w ap mennen jenn gason anndan lakay mwen, ou pa konn ki jan de moun moun nan ye, nan lari w rankontre li, ou mennen l anndan lakay mwen. Sa k pase konsa? Antoulèka Fafou, si se demwazèl la ou genyen, kòm si e demwazèl ou demwazèl konsa, antoulèka m pale w pran tèt ou wi. Pran tèt ou. Si w pa pran tèt ou, m p ap sansib pou ou ankò, m ap mete w deyò lakay la wi. Ok.